Alè kounye a la mesye, pou yon moun leve yon jèn fi san manman n pa la, pou ba l edikasyon, pou mete disiplin sou li, monchè, fò gen kanson fè. Ay ba yo, de jou an jou ba yo vin pi di. Ti jèn medam kounye a yo tounen ti bouk. Pou leve yon pitit fi, pou l pa nan briganday, monchè m p ap ba w manti fò gen pòtray. Bon e la, m gen Kimberly la, mwen sa m ap leve l la tankou se yon elikoptè. Ah, moun pa ka bagay, moun pa ka pwoche, tande m tande moun pa respekte vit moun nan zòn nan, se pa pa m. Depi w rive sou pa m nan fren. Bon depi talè m sot nan jaden m pa janm kwaze a Kimberly. Bon piga Kimberly gentan lage nan envalib non. Ben Kimberly wè! Kimberly! Bèl ti bòbò. Wi ma fille, kote w te ye la? Bon sa fè lontan m chita la, bon m ap reflechi bagay ou konnen. Bagay yo mande, se pa lekòl sèlman ki ka bay edikasyon, edikasyon an tou, li soti depi nan paran, fò m toujou pale avè w, paske ou konnen se yon pitit fi m renmen anpil, m ap leve. Fòk m toujou ba w edikasyon, fò m pale avè w, paske m pa ta vle w tonbe nan briganday, m ta vle se tout bagay ki pati an BON yo, se yo menm pou w ye, sa vle di bon bagay. Se sa k fè, se ki fè m ap fè yon ti leson avè w la. Bon, èske w renmen deja? Non. Paske gen timoun yo m wè yo pa menm ko gen 1 an, depi nan vant manman yo gentan renmen, mwen m p ap leve timoun konsa mwen menm. Pitit pa m, fò l gen bon syans, fò l gen edikasyon, tout bagay ki bon nèt, se yo m swete pou li. M gen fiyèl mwen ankò, sa e nan pla menm li leve, bon timoun. Sa e non de sa la, m ap leve de prensès. De prensès m ap leve. M pa nan bagay timoun k ap kouri moute, kouri desann, paske mwen menm m redi di pou m leve timoun mwen. M espere w konn sa, paske papa ap fè anpil sakrifis pou ou. Enben, se pou m ka ba nou ledikasyon. Mwen genlè kenbe Kimberly rèd paske mwen pa genlè kenbe rèd wi. Fò ki fò depi Wè gade fiyèl mwen kòman nou ye timoun yo men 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 gade men sa se timoun m ap bay bòn edikasyon gade gade fiyèl mwen gade fiyèl mwen jòn fiyèl mwen jòn abriko men gade fiyèl mwen gen bèl ti vètman nan pyel gade men sa mwen se timoun parantal m ap leve bèl timoun. Kimberly men fòm pa wè w piti. Ah map goumen avèl la m kenbel di pa gen soti menm pa yo konnen depi nou gen mayi nap veye poul. Men parenn li pa kite la nou la. Bon fiyèl li pli obligatwa pou se ou menm ki vin lakay mwen lè w vin lakay mwen m tou gen ti bagay map sere pou ou parenn m pa twò renmen lè lap pale paske gade yè yè m bredjenn yo ap maye nan lari a tout twò tout soti moun fou sa vle di pitit mwen ka nan wout la la epi ale yo frapel bon zòt tande a mete m nan rale manchèt mwen met deyò bon tan sa pitit mwen ret lakay mwen nou bezwen wèl nou ka vini kay se kay pa nou. Nou ka vin lakay mwen. Non, se pa jalou m jalou. Sa vle di mwen menm, m ap jere nou. Lè w wè sa m di nou, m ap jere nou. Nou ka vin lakay la, n ap pataje ide, n ap fè ledikasyon ansanm. Nou ka vin lakay la. Bon, Kimberly se jan w wè m di la men. Gade, gade jan nou bèl, gade jan nou joli. Gade jan nou ravisan men. Sa vle di timoun de nos jours kounye a depi w wè yo pa gen paran yo lage tankou cheval san kòd. Se sa fè mwen menm kenbe nou kout. Demen si Dye vle na va itil sosyete a. Na ba yon lòt aspè. Se sa k fè m kenbe nou kout. Men, lè m kenbe nou konsa m konnen gen nan nou k pral rayi m. Nou pral di vye granmoun sa l te lè pou l ale valè tout granmoun ki mouri sa l ret ap fè pou viv te swete m vle m konnen pou ledikasyon n ap tiye. Mwen menm m pa t twò prese. Se sa k fè w ap gade w ap wè w la, w ap wè w pa twò wo, w pa twò bout paske m pa t janm prese lè m a manman w. Mwen m a manman w nan 35 an a 40 an, 40 an m fè w, m pa twò prese. Kiyès ki, kiyès nan nou menm ki renmen la? Pa ko gen nan? Nou pa ko renmen. Nou pa konn sa k rele mennaj la. Ayayay, bòn nouvèl, e bon timoun nèt m gen. Qu'est-ce que veut dire l'amour? Meni, meni, sa vle di timoun mwen yo pa konn qu'est-ce que veut dire l'amour? M pa gen moun ki ka nan renmen, m pa gen moun ki ka nan rayi, m pa gen moun sa yo menm. Se timoun de la fami, timoun sosyab, timoun itilizab m genyen. Papi. Wi ma fille. M gen kesyon pou ou. Enben, pale avè mwen pitit fi mwen. A ki laj ou di ou te renmen ak manman w? M renmen a manman w nan 35 an yo, m fè w a 40 an. M pa t twò prese non. A ki laj ou te mete m? Woy! Ou kwè e pa nan yon segond lè m kontwole nan aswè m mete w? Pa t pran anpil tan. Pa t pran anpil tan. Sa m te gen pou di? Mwen menm m ta swete lè w ap pran yon moun tou, ou pran yon moun menm jan a papa w, wè. Moun ki byen kanpe, pa moun k ap bay fa lè l pral kay moun, gade. Men la m ka al tout kote m vle nèt, gade. Se pa bredjenn ap gaye bagay, men gade yon bagay, gade bagay. Hein? Se moun sa yo m vle ki antre nan lakou m, m pa vle bredjenn ap vin bagay, pantalon touni prela anba pye m, m pa nan bagay sa yo. M pap janm nan bagay sa yo devan kò m. Wè, moun ki ka ba nou ledikasyon, moun k ap ba nou bon lide, se moun sa yo nou pa bezwen, nou pa bezwen bredjenn, nou pa bezwen moun sa yo. Bon, e Kimberly, m pap tèlman rete la, fò w degaje w, degaje w, paske kay la chèch nèt. Si gon estipresyon, tankou lè moun endispoze leswa, si gon estipresyon, al degaje w, va pran yon kin dlo pou mwen. E pa rete non, pa rete, paske kote m kote w a ti medam sa yo la, nou pral bay blag tout wout la la. Devan m la, non, youn pa renmen. Non, tout pral bay ti blag nou nan wout la, men se sa. Ayayay, m konn si m te renmen, n t ap di m sa. Ou alèz avè m. Wi, nou t ap di m sa, nou pa t ap fè m tenten. Depi n te renmen, n ta nèke di m nou gon moun ki atake nou, epi mwen m t ap pran devan. Nou t ap nèke di m gon moun ki atake nou, mwen m t ap pran devan. M konnen m pa ko renmen. Enben Kimberly, va chache lè dlo pou mwen silvouplè. Yo konn kiyès ou ye, yo pa anmède nou menm. M pa krache atè non, m pa krache atè non. Enben konsa li si m krache, kòve pa fè m ap gentan vin avan krache atè. M pa krache. Sa m pa wè sa papa m ap ban m la non mwen menm. Li pap dakò avè w. Sa pa nou ap vin verite la pou ou. Sa pa nou ap vin mal pou ou. Ki bon ide sa? Sa ap di la pitit. Granmoun nan ki t ap pi jenès, li t ap dakò avè w. Bon, ki ban moun tande? Granmoun nan pi jenès li, men Kimberly poko ka nan jenès. Kòman pou l poko ka nan renmen an? Gwòsè timoun te wè l ap fin granmoun tou wi. Ou okipe papa m k ap vin di li a 35 an li te renmen an, ou okipe l? Men m oblije kwè Kimberly. Ala menm. Ala granmoun nan kòmanse renmen depi avèk 12 an. Mwen menm, wè mwen la, depi lè m gen 10 an, mwen okipe granmoun nan. Epi tou menm si sa tou, e nan menm tan l ap viv la, granmoun nan pa wè nan ki. Okipe granmoun nan tande pitit. Okipe granmoun nan, machann ale, okipe. E sa m rayi avè l, lè l ap pale a, li tout kenbe l. Darline pitit, gen nenpòt dwa tou le dwa. Paske ki pi nan renmen, yo nan renmen tou okipe l tande. Mwen m t ap okipe lòbèy la, mwen menm li plen nèg lè fini nan menm li pa konnen. Sa vle di li menm li gen kote l pa pran tout nèg yo nan lari. Alè fini yon bon ti gason pitit. Hey, ki lwa Bondye m. M p ap moutre l non. M p ap fè sa. Bon ti jènjan byen kanpe. Oh, bon zanmi m ye m ap pran nan li. M p ap fè sa. Ou renmen yon moun epi ou pa ka wè l menm, m pa san pwoblèm bagay sa ye. Sa m ka fè la pou m wè Mel la? Kèt! De tout fason la, fò mwen ede a kanmenm. Tèlman, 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 papi sa son fòkè, wa gwo ti ba li soti menm. Kèt! De tout fason, fò mwen ede a kanmenm. Waw, Darline, men nèg. E vre? Wi, bon ti gason vre wi. Sa m t ap di w? Si m te wè, si m te kite l, m t ap pran nèg la. Kounya menm, ou pa t ap pran nèg. Non, mò, ki sa pou di non mwen. Oh, bonsoir. Merci, mon chéri. Ça va? Jodi a fè m nenpòt 3 jou de Ah, bon. Mwen gentan ale sa yo kounya, lekòl tout sa. E sa m sa va anpil wi. Ah wi? Vraiment? Wi, sa m te di a. Ah wi. Kòman yo rele? M wè w, wè m te Non m se Wildy, ok? Ah, cheri a, ban m di w, sa pase menm, pa ou pale la konnen, ah wi? Granmoun sa tèlman kenbe m. Bon, sa anpil konnen, m ka wè w men sa pa ban m pwoblèm. Bon, si w ta pale sa, sa t ap rive w paske m te wè l. E vre? Epi m te gen plan pou m t al lakay ou. Men, m pa konnen sa pase. Kòman a zanmi w la? M pa konnen. Mwen pa pale non. Paske nan dlo pè a te voye m la, ou kwè m te fè yon sa. Ah wi, epi kote w abiye konsa? Aprè? Kyèt mesye, pa yon pwoblèm mesye, ou gen yon moun ou pa ka wè l. Kyèt, kòm sa, bon kadna wi. Kyèt. Yo, fanm nan fin reponn ou epi ou pa ka wè moun sa se bagay ki vrèman sèye. Kyèt. Se byen pase la. Sa, sa pi rèd. Aya, se pa ki mizè nou sot wè la, m pale pale, m konn pale, m pale a ke m bèl, genlè se Dali m t ap brake pou mwen. Bagay sa m pap kenbe l pou kò m, si m kenbe l pou kò m konnen m pi sitirèz ke Kimberly, m pral pot parenn mwen. Se pa pa janm fò m di bagay sa, m pap pran bagay sa pou kò m. E m fò parenn mwen de sitirèz nan mi Darline afè Kimberly, paske l ap kouri pitit sa bay parenn mwen si parenn mwen pa met on fen nan mwen pap kenbe sa pou kò m fò m di bagay sa. Entrez donc, entrez donc. Cette vidéo de remerciement pour ces Bonswa parenn. Bonswa fiyèt. A kè m pa kontan. Bon menm bon pa t menm benyen bon m mèt te kite l de rezèv. Paske pou jan m santi m la, bon mwen m pa enterese menm. M pa enterese menm. Menm si kè w pa kontan se yon nouvèl m vin ba w la m pa ka ba w. Ki nouvèl ou pral pot ban mwen? Ki nouvèl? E pa dat m voye Kimberly nan dlo m pa janm wè l tounen la. M wè l te pati ak yon konkonbrèt la, m pa janm wè l. Ebyen konkonbrèt sa ap mennen Kimberly nou sa lwen. Pou m di w m ap pase lòt bò a, m wè Kimberly chita lòt bò a. Manti, manti w ap fè, e pa verite w ap ban m la. Avèk ti nonm anba, ti nonm konbè konkoyo a anba, m wè Kimberly. Se pa pitit pa m nan. Konfimab, konfimab, tout sa w di a la se konfimab. Konfimab tonton. Ede m pran sak sa pou wè. Ede m pran sa. M pral montre w yon bagay. Avè ti bwa lè w di m ou wè l, m pral montre w. M pral fè la jodi a, se dlo k ap desann, se lavalas. Paske mwen m pa janm ranse a bredjenn. Depi wè devan pitit fi m, m ap kraze, m ap brize. Wè sak sa, w ap mete 15 douzèn wòch ladan mwen, m pral montre w yon plezi. M pral montre w yon bagay. M pral montre w yon bagay. Son Darline, Darline. Ede m, ede m mete, ede m mete. Ede m mete. C'est lui qui lui dit. On ti fi ou pa ka pa tande konsa. Ou pale pale, ou pale, ou pale, sa ap pran tèt li. M pral montre w sa k gen. Mwen menm tout sa w ap di yo la tout se radòtè. Se mwen k pral montre w sa k pral gen nan kanton an. An? Pou dat m wè Kimberly al nan dlo sa, se nan pale l te ye ak Bon, men menm nan sous la, nan Kimberly poko rive. Menm nan sous la, ou pral wè sa m pral fè. Ou mèt ret ret swiv pou wè sa m pral fè. Ou pral wè sa k pral fèt la la. M ap tire wòch, m ap fè kout baton, ou pral gad bagay. J'ai rien vu, pourtant je suis net, j'ai rien bu. Peut-être que je m'en souviens.